Zen katye, zen katye, zen katye, Tchoulin pral fè nou ri, Tchoulin pral fè n kontan, oke! Lè madanm ou kite w, ou gen de chwa. Swa w travay pou w rezoud pwoblèm ou, oubyen w al bwè kleren pou w bliye pwoblèm ou. Si gon twazyèm chwa, li rele Zen Katye, paske se li menm ki ede m chase tout strès mwen gen nan lavi m. Woy fout, ti plezi sou plaj katye. Sa se pa Choline? An, se sa k fè manmzèl te choute m nan. Se paske l te gentan gen yon lòt nèg. Oke, li menm ki gen rezon. Se byen domaj lekòl lavi a kite w fè eksperyans lan avan li aprann ou leson an. Alo? Alo? Wi. Anhan. Kounye a ou sonje m. Men w pa rann ou kont ke lè w te lage m nan lari a nenpòt bagay te ka rive m. Anhan. Wi. Wi, m konprann ke m te gen tò. M konprann ke m pa t sipoze fè sa. Men gade w annik fin mete m deyò nan kay la, ou gentan monte mi w byen wo. Ou mete sekirite, menm chyen ou mete veye m. Ou pa t panse ke ou pa t bezwen rive jiske la? Mph. Antouka, m fèk sot travay la, m oblije al pran yon ti repo. Babay. M te gentan atann mwen Silfiz t ap gen pou l rele m kanmenm. E se poutèt sa m te chwazi fè efò olye ke m te chwazi rete nan lari a pito. Anfen, kounye a m ka al fè yon ti dòmi. M pral repoze m. Sa k ap pase konsa? Apa se sou syèl la m ap mache? O o! A kijan m ap balanse? Ou kwè m ap ka rive lakay mwen? Hum! Ban m fon chita pito. Rete! Ou kwè m ap bon la? Apa tè a ap balanse sou tèt mwen? He! Pa tonbe non! He! Depi kilè lopital te konn mache? Apa l ap kouri? O o! Je suis une femme amoureuse. Men kot fiyanse m, sa l ap tann toujou? Mwen chita pou m tann sekous la pase. Pandan m ap tann li la, ban m prepare ti franse m pou li. Fanm sa renmen franse! Chérie, l'amour qui saute de mes yeux pour toi sont plus que une étoile filante. L'étoile qui file, file au soir, et l ap retounen dans le matin kanmenm. Un seul saut n'est pas sot. Si tu as tombé une fois, tu tomberas encore. La rivière n'a jamais oublié son route. Reviens chérie, reviens bébé. Sa k do pase vwazen m cheri m nan? Apa m pa janm ka wè l? Ban m fè w monte sou do kay la pou m wè ki kote l ap sòti. Ala lechèl kout mesye, ou kwè m a kapab? M ta swete lechèl vwazen an pi long. Ee, piga m tonbe non! Pou m ta fin fè tout efò sa pou vwazen an epi pou m pa ta ka pran anyen? Ou kwè se ta fiyanse l la k ta fèmen l anndan lakay li? Li t ap jwenn avè m tou. Ta sanble ke m pa wè l ap soti okenn kote non. Sa k do pase vwazen an mezanmi? Woy fout, apa tèt mwen ap vire, woy, m mouri. Woy, woy, tèt mwen, tèt mwen. Oh oh, apa anbilans, sa k do pase la? Ban m al fè yon gade sa k pase. Men sa sanble vwazin mwen. Rete! Sa w gen vwazin? Woy, m sot tonbe vwazen, tèt mwen. Bout anba pa gen anyen non. Alo, se mwen menm Zoublòd ki rele w. Apwopo de demwazèl ou te di pou m kidnape pou ou maten an, m pa wè l vini non, m kanpe bò motèl la. Se pa nan restoran anndan motèl la ou di l ap travay? Wi. Mh. Wi, motèl Zen Katye a e bò kote l mwen ye la. Men genlè l pa vin travay maten an. Antouka, m ap fè yon vye ti ret tann si l pa vini, nan semèn nan ankò m ap tounen dèyè l. Anben kolonèl, demwazèl la pa vini non. Sa n ap fè, nou prale? Ann ale non. Dam nan di m demwazèl la rele Cholin, yon ti demwazèl nwa, mens. Ann gade nan lari a pandan n prale a pou n wè si n p ap rankontre l. Tu as déjà mangé ce matin? Oh wi dòk, okontrè, se nan chache yon lòt manje je sot tonbe sou tèt. Es-tu hypertendue, madame? Ipètandi? M pa konprann non dòk. Mwen vle mande w èske w fè tansyon wo, madam? Oh wi doktè, sitou lè m eksite. Dans ce cas, je te conseille de ne pas prendre trop de sel, madame. Wi dòk, m pa gen pwoblèm pou sèl la, se dous la m pa ka pa pran. Je te prescris ces médicaments, tu reviens dans 10 jours. Aprè repa pou m pran yo, dòk? Oui, madame. Trois fois par jour, après repas. M ka toujou manje bagay dous, dans les labouyi, les céréales et les graines, doktè? Oui, madame. Manje otan w kapab. Pa tiye tèt ou. Ayayay! Ou ka bay mesye a bil la wi, se futur mari m. Sa w fè la vwazin? Ou pa menm konn si m gen kòb epi w di doktè a pou l ban m bil la? Paske m konnen se jènjan w ye cheri. Bon jènjan pa mache san kòb. Epitou vwazen, ou konnen trè byen ki kote w ap tire l. Pa gen pwoblèm vwazin, m ap peye bil la. Mèsi anpil vwazen, m pa di w, m konnen se bon jènjan w ye. Epitou, fò w kòmanse pran responsablite w. Dousè pou ou, doulè pou ou. Sa w panse? W ap ban m jodi a konje cheri, se lopital mwen sòti. Ale non, antre, al repoze w, pou demen si Dye ve w ka leve byen dyanm. Mèsi anpil vwazen. Bon jènjan toujou konprann nou lè fanm. M p ap kite ti grenn sa yon may, se nan kwen dan m pou l rete. Afè chantay fiyanse, fiyanse sa tout lajounen an, se lòt bò kay vwazin pou m tande sa. Vwazin sa gen sou li mesye, gad on fanm! Ti piti sa m ap tòtòt li, se ma ya jwenn. Ti Cholin, ou nan batay! M pral bay kò m bon jan zorèy sila. Alon bèl ti machin nwa papa! Men m pa sonje m janm konn wè ti machin sa nan zòn sa. Kiyès moun yo dwe la? On bèl vwati, m ta renmen wè kiyès k ap kondi machin sa. Weo! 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 M ap mete gaz nan machin mwen pou mwen ale nan biwo senatè a. Mwen espere ke li a byen resevwa mwen. Si li pa byen resevwa mwen, m a chache yon lòt nèg menm jan li menm li te chache yon lòt fanm. Bonjou madam, pou konbyen gaz w ap pran? Mete pou 2500 goud, mesye. Dakò madam. Bonjou mesye, pou konbyen pou m mete pou w la? Mete pou 5555 goud 50. Rete, gen koze pou w wè. Mesye sa s on matematisyen, sa l ap chache sou volan kamyon menm? Ta sanble l gentan dizè. Gon gaz ki kenbe m la bò kòt mwen. Mwen pral desann gaz sa kon sachè Chiko. Si l pa sifi, m a acheve l a on vè dlo. Kèt mesye, depi w wè ti gason sa gentan pase m pa nan machin ankò. Vwazen an tèlman fatige m yè swa, e sa k fè m pa ka leve a wi. Si e te pou tout bon ankò m ta kontan. Nan rèv wi l ap boulvèse m konsa. Lè a gentan prèske rive, m oblije al apye wi. Ban m ale non. Mèsi anpil paske w te chwazi gade Zen Katye. Si ou vle sipòte nou, abòne epi pataje videyo nou yo. Lè nou fin abòne, like, epi kite yon ti kòmantè pou nou. Konsa, n ap toujou jwenn pi bèl videyo toujou. Mèsi anpil paske w te gade Zen Katye. Babay!